kle sa pou m ouvè pòt la. A se chanm mwen. Alò, bonswa tout fans mwen yo, mwen salye nou trè fò. E kidonk se avèk yon souri sou lèv mwen. E donk mwen kontan pou ke m salye nou. E nan lè sa, sa pral depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Mwen pase pou m di w e de bagay e nan lavi ki ekstrèmeman enpòtan. Donk pou kòmanse zanmi m yo, n ap pran yon ti poz e n ap retounen aprè poz la. Tanpri kite yon like nan videyo a, abòne avèk nou sou Facebook, abòne avèk nou sou YouTube e mèsi pou konpreyansyon nou, de le sèl mwayen ou ka ede nou avanse. Mete tout konfyans ou nan Bondye menm jan pwovèb la di a, humm pa gade sou sa ou konnen, efektivman mete konfyans ou nan Bondye. E dezyèmman, mwen vin pale w de yon eleman ki ekstrèmeman enpòtan, se yon zam ki fò, sa ki rele pasyans. E din fwa ke ou gen pasyans, pasyans la li menm kisa l fè, li ede w reyalize rèv ou, depi w fin kwè nan Bondye, epi w kwè de tèt ou, epi w gen sa ki rele pasyans, pasyans li ede w reyalize rèv ou. Men sifi ke ou pa gen pasyans, e ou pap ka rive reyalize rèv ou. Sa m vle di kèlke pa, ou gen dwa nan yon andwa ou ta wè tout moun ta leve ke pou yo ale, e chak moun te gen objektif pa yo, ou menm vi ke ou gen objektif pa w, pa di, an, foulàn de tal te avè m li ale, mwen menm mwen dwe ale tou. Non. Ou dwe toujou rete pozitif, rete gen konfyans nan Bondye epi rete trè pasyan, trè veyatif, trè trè pasyan epi w ap reyalize rèv ou. E donk, sa ke w ap atann nan l ap vini kanmenm, men ou pral bezwen gen pasyans. Párate. Ay, Jaime. Párate, tengo una idea. Donk, pa gen soufrans ki pa gen solisyon, kidonk pa gen maladi ki pa gen solisyon. Men, nou bezwen bokou, bokou de pasyans pou nou kapab fè sa ki rele kontinite a. Paske chak moun gen yon objektif, chak moun gen yon desten nan lavi, men dèfwa gen desten nou genyen nan lavi nou pa ka rive akonpli l, se mank de pasyans. Paske dèfwa nou pa gen pasyans, nou wè moun ki te awolon nou an, zanmi nou an, kòlèg travay nou an rive reyalize rèv pa l la e nou te gen menm objektif, menm rèv, e nou di bon, si foulàn reyalize rèv li, si kòlèg travay mwen an reyalize rèv pa l la, kwa l pwoblèm? Ki pwoblèm ki fè mwen menm mwen pa ka reyalize rèv pa m nan? Te m pwofite okazyon sa, te m pwofite opòtinite paske si l fè l, li te pase nan tèl etap, li reyisi, mwen m ap fè l tou. Dèfwa, ou pase nan etap la, ou menm ou echwe, e li menm, li reyisi. Men, si w te gen plis pasyans, ou te rete tann, petèt rèv ou t ap reyalize. Mwen k ap di w sa a la a, mwen wè kisa pasyans fè pou mwen, e mwen swete ke ou menm, ou gen sa k rele pasyans lakay ou, bokou, bokou de pasyans k ap ale ede w reyalize objektif ou avèk rèv ou, sa ke w dezire, sa ke w vle a, l ap reyalize avèk bokou de pasyans. Donk, zanmi m yo, sa ki pa bon ankò, se lòske ou te gen objektif pa w, e zanmi an gen objektif li, e efektivman li vle fè w konprann fò w ta devye desizyon ke w pran an pou w swiv li. Pa janm fè sa. Wè, kèlseswa desizyon ke w pran nan lavi, malgre maltretans ou kapab sibi, malgre donk bagay yo gen dwa pa fasil, men toujou rete trè vijilan, trè fokis sou desizyon ke w pran. Pa kite pèsòn moun kont opinyon ke w pran, desizyon ke w pran. Sifi ke w kwè, ke w gen pasyans, ou kwè rèv ou ap reyalize, l ap reyalize, men pa kite zanmi trennen w, e ki pou fè lòt wout avè w. Sa vle di sa ka mete w nan gwo lapenn demen, sa ka fè w pèdi ke sa k te rezève pou ou alavni. Dakò zanmi m yo? Se te zanmi w, frè w, e Wilfran, e ki te vin avèk ti konsèy sa a pou ou. Pa bay, e n ap rewè nan yon lòt pwochen videyo.